qui prétend être kidnappeur a été tourné en dérision par une autre personne. Écoutez, gen yon voice, yon Arab mwen voye ban mwen, e nan voice sa, il y a un type qui dénonce yon seri moun ki yo menm antre nan yon lojik chantaj. Chantaj, kidnapping, par exemple, on t'a passé un petit coup de fil, on te dit que yo kidnape yon pwòch ou. Men l nan men nou la a, si w pa vle nou ba l 2 bal nan tèt, kouri pote kòb la vini. Kidnapping nan tèlman rantab jounen jodi, nou gen enpresyon ke li sòti nan stad restoran, li rive nan stad aleken. Èske gen moun ki konprann sa m di a? Sa vle di de gwo kidnapping ki ap fèt, ebyen kounye a genyen ti kidnapping. La on appelle ça kidnapping planifié. Se nan sans sa gen yon rezo ki yo menm ap travay nan sans ti kidnapping planifye an. Sa vle di yon espès de chantaj yo fè sou ou, yo di w ke yo kidnape yon pwòch ou, ebyen degaje w ou menm pou vin pran l. Ebyen ban m ba nou yon istwa. Se kelken ki li menm lakay li, li resevwa yon kout fil. Men nan fen emisyon an n ap gen chans tande moun ki li menm voye voice la pou di nou atansyon, faites gaffe. Lè yo rele l nan telefòn yo di l li gen yon moun li ki nan men yo la. Yo di l kenbe telefòn nan nan zòrèy ou la, pa al fè lòt wout avè l. E chak segond nou vle tande w. E a chak segond vre w tande nèg la k ap di, alo, kote w ye la? Wi, je suis là, m ap al fè mannèv pou ou. Ekoute, misye nan men nou, kòm li di nou ke fanm ou pa gen kòb, ebyen degaje w la pou w jwenn yon bagay pou w voye ba nou, li mèt lajan gaz. Lajan gaz la rive nan 2000 dola. Le type, il est partout. L ap chache 2000 dola la. Epi, ba w, nèg yo rele ankò. Atansyon, apa, ou wè sa k pase la? Yo fè tande yon moun, nou pral pete tèt misye la, si nèg la pa bay kòb la, kounya la. Misye ap chache wout kote yon moncash ye. Yo bay yon nimewo pou kapab mete moncash la. E lè nèg yo, alò moun ki sou aksyon sa, ki sou kou sa, li di ke fòk telefòn nan rete limen nan zòrèy ou, nèg yo bon. Yo fò. Paske si telefòn nan rete nan zòrèy ou w ap pale avèk yo, yo kenbe w. Donk, ils vous tiennent, ou p ap gen chans pou pale avèk pèsòn lòt moun. Sa vle di pou ta fè yon kout fil nan zòn pwòch ou. Paske yo di w konsa, depi w fè nouvèl la simaye, n ap ba l 2 bal nan tèt pou ou. Ou konprann? Donk, se yon bagay byen chematize, byen òganize. Epi tip la li menm, l ap chache konnen kote l pral jwenn kòb. Men nèg yo fè yon erè, sè ke yo bay yon nimewo ak non yon moun. A wè. Kounye a la, m panse ke a partir de ce numéro, kapab gen ankèt ki mennen. Men nèg yo se pa gwo. Men nèg yo planifye kèk kou paske pa bliye pandan n ap dòmi, nèg k ap fè kou a li menm, li moute sou bout papye l, li wè ki kou l ta kapab fè jodi a la, kòman pou l fonksyone. Quelle est la fin de l'histoire? Ebyen, tip la rive nan yon moman, l fin tande nèg yo nèt, epi l di l ap fè demach pou l voye lajan, epi baw, misye dejwe nèg yo, misye antre kote pou l pa t antre. Alo? Wi, m panse w renmen Sèjyo, e pa vre? Wi, anpil. E ban m di w yon ti bagay. Kisa Sèjyo ap fè Pòtoprens? Alo? Kisa Sèjyo ap fè Pòtoprens? Bon, li konn fè lekòl. Li konn fè lekòl? Wi, wi. Ebyen, ban m di w yon ti bagay. Mete w pa pou pale ansanm avè m. Li gentan di se malerèz, malere, malerèz fanmi an ye. Èske se vre? Wi, nou pa vrèman gen mwayen. Ok. Nou pran kamyonèt la, ou gen pa w la ladann, Sèjyo ladann. Nou menm 400 mawozo, nou kidnape yon kamyonèt avèk tout pasaje ladann, ou gen pa w la ladann. Ok? Wi, wi. W ap mete w an mezi pou w pa pèdi pa w la, si pa sa m ap fout li 2 bal nan tèt li la. Padon? Si se pa sa m ap fout li 2 bal nan tèt li la, w ap mete w an mezi pou w pale avè nou. Kòm li di nou se malere malerèz nou ye, kounye a la ou menm w ap konnen kisa pou w di nou. Enben, se nou menm pou ki di n kisa pou n fè. Ok, m ap ba w 3 prensip. Depi w pa respekte yo, ou pa gen moun nan men m ankò. Ok. Ou wè depi w pa bèl sa, ou pa gen moun nan men m ankò. Ok. Depi w mwen misye pran telefòn nan men l la, depi w sone telefòn li, m fout l yon bal nan tèt. Non, non, m p ap sone telefòn li ankò. Ou rele moun sou kote, ou di yo nou kidnape moun ou, ou pa gen moun nan men m. Paske, ou fè konprann sitiyasyon pa w la, ou di m nou pa gen mwayen, se pwofesè lekòl misye ye, pa vre? Wi, wi. Se degaje n ap degaje n. Se dè direktè a nou t ale, nou pa jwenn direktè a, nou pran misye. Ok. Èske w ap tande m sa m ap di w la? Wi, m ap tande w, wi. Èske w ta renmen misye? Kisa w ta renmen m fè pou ou? Enben, pou l libere. Libere. Ok. Èske w an mezi pou w fè kòb gaz ban nou pou nou libere misye pou ou? Bon, pa gen pwoblèm non, se frè m li ye. Hein? Se frè m li ye. Tout sa k ka fèt, m pral degaje m frape tèt mwen pou m fè l. Ebyen ok, ban m di w, kòm se an pwovens ou ye, ou pa ap voye nou, mwen menm m ap fè yon bagay pou ou, m ap voye misye lakay li. Ok. Èske ou ka voye yon mwayen ban nou pou nou met gaz nan machin nan? E konbyen kòb m ka voye ba nou la? Ou mèt di m konbyen ou gen nan pòch ou. Non, si m te gen nan pòch mwen, m t ap di sa. Sa vle di m pral frape tèt mwen kounya la pou m fè sa. Men m p ap menm di pou ki rezon ki fè m fè sa. Ebyen, pa koupe apèl la, sou lin nan avè w fò m tande tout konvèsasyon w, tout sa w al di yo kidnape moun. Padon? M sou lin nan avè w la, pa koupe apèl la. Ok. Non, sa ka ou konnen se kouri pou m kouri rive kote paran yo pou m di yo m gen yon bagay m bezwen reyalize kounya. Men sa vle di si m rete sou liy nan, sa ka pran ti tan paske tout kòb la te nan pòch mwen. Alo fò m tande w. Padon? Detanzantan pou m di w alo pou m tande w. Pa gen pwoblèm non. Pa koupe apèl la. Padon? Ki di w talè, ki di w talè aprè la m ap pale. Ki di w talè. Aprè la m ap pale. Alo? Wi, wi, mwen la wi. Mwen di w pa koupe apèl la. Wi, wi. Mwen sou lin nan avè w, ou mèt al fè mwayen yo, mwen sou lin nan avè w. Ou koupe apèl la, pa gen moun nan men m ankò. Wi, m dakò wi. Ebyen oke, fè sa rapid, fè sa rapid. Ou gen 10 minit devan w la. 10 minit? Wi. Ebyen dakò, ou mèt gen sou liy nan pandan 10 minit lan. Fè sa rapid. Dakò. Chèf. Alo? Wi, wi. Konbyen kòb ou panse ou ka jwenn la? Non, m poko konn konbyen m ka jwenn. Si m te genyen, si m te gen lajan. Non, mete m alèz, mete m alèz, mete m alèz. Mete m alèz. Non, si m te genyen, m t ap di nou men konbyen m ka jwenn. Se mande m pral mande prete, mezanmi. Anben, ou fè sa rapid. Dakò. Di misye si yo pa voye kòb la, si yo pa voye kòb la, talè nou pa t siyen. Talè nou pa t siyen misye. Alo? Wi, alo? Wi, mèt la, sa k pase? Oh, bon, se yon bagay nou vrèman chèche, w ap chèche, mezanmi, epi w di m sa k pase ankò. M pa konprann, m pa konprann, m pa, yo, men, nou mete sa nan studio anba, wi, men. Ou te di m pa pale. Ebyen, ok, pa pale. Yes. Wi, alo? Wi, alo. Alo? Wi, alo. Alo? Wi, se konbyen kòb nou mande pou Silvio? Konbyen kòb ki nan men m? Hum? Wi. Chache n ap chache l, fò w di konbyen. Nou gentan jwenn 10 000 goud toujou. Ou jwenn 10 000 goud? Wè, nou jwenn 10 000 goud la aktyèlman. Fò w di nou. Èske 10 000 goud la nan men w la? Fò w di nou sa pou nou fè. Èske 10 000 goud la nan men w la, m mande w? 10 000 goud la nan men m la, wi. Ok, ou mèt soti a 10 000 goud la. Kòman m mèt soti a 10 000 goud la? Ki bò n ap tann mwen? Ou mèt soti avè l. Ki bò n ap tann mwen? Hein? Ki bò n ap tann? Ki bò, kòman m fè pou m voye? Èske gen biwo MonCash bò kote w la? Gon biwo MonCash tou prè an. Gon biwo MonCash tou prè an wi. W ap ban m nimewo an? Ou mèt deplase ak kòb la. Ok. E tou prè an m ye. M ap deplase pou m voye. Ebyen fè sa. Tann mwen MonCash m pral mete. Yo toujou fonksyone la? Talè m ap vini. Alo. Tann mwen. Wi, sa k ap fèt? On depo, wi. W ap ban m. Alo? 1950 dola. Kòman? W ap voye 1950 dola. M ap voye 1950 dola? Wè. Sou 47 75 89 10. Kòman? 47 75 89 10. 47 75. 89 10. 89 10. Wè. Ah, ok. Sou non kiyès m ap fè? Yo mande m sou non kiyès. Hein? Willy Frantz. Willy Frantz? Frantz. M pa tande byen. Willy Franck. Billy Franck. Frantz. Frantz. Frantz, Frantz. A m pa tande byen non, frè m. Frantz Willy, Frantz Willy. Frantz Willy, Frantz Willy. Frantz Willy. Ah, ok, Frantz Willy. 1950 dola. 10 000 goud m te di w wi. Wi, ou mèt bay 2000, retire 50 dola nan 10 000 goud la. Hein? Retire 50 dola nan 10 000 goud la, retire 50 dola nan 2000 dola. Ah, ok, kounye a m konprann sa w di m nan. Ok, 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 mèsi anpil wi. Ya. Ok, èske w ka fè nou pale avè l, silvouplè? Lè w fini, anvan m fè l ale, l ap pale avè w. Anvan w fè l ale? Lè se nan biwo a mèt la. Se nan biwo a bay, se sa nan biwo a pou, enben ok. Ou voye kòb la? Ou jwenn li? Ou jwenn mesaj la? Pa jwenn mesaj non. Ah, enben, ban m di w, frè m, kolangyèt manman w chawony. Ou wè, n ap lokalize w, n ap. N ap mande lajistis, lapolis ak tout enstans konsène yo pou yo demantle rezo sa a prese prese yon mannyè pou anpeche moun viktim. E n ap mande tout popilasyon an, tout moun ki deja viktim anba rezo sila a, al pote plent. Nimewo rezo a se 46 00 92 10 e nimewo MonCash la se 47 75 89 10 e non eskanmòtè a se Willy Frantz. Mèsi anpil. Men kòman istwa a fini, epi il y a quelqu'un ki li menm, an konklizyon, lanse yon alèt. Li apiye sou sonnette d'alarme nan pou mande nou pou n trè vijilan quand on reçoit un petit coup de fil sur ce numéro et que ce numéro vous dit que vous avez quelqu'un qui est entre ses mains, ebyen faites attention, e yo pral ba w yon nimewo au nom de tèl moun pou kapab mete lajan MonCash, paske yo gen pitye pou ou, yo konnen w pa gen kòb, men lajan gaz la, frè kidnapping nan fò w bay li 2000 dola. Men écoutez, ce coup, ça s'est mal passé et peut-être ça devient viral sur les réseaux sociaux. Donc, celui qui prétend être kidnappeur, eh bien, pour l'instant est en train de réfléchir.